So, gen k rape, gen k chante, gen k ap fè komès. Kisa w panse de Florence avè Blondie? Si w pa vle pale de sa, ou ka di m pa vle pale de sa, paske e pa tout moun ki vle pale de yo. Men ou menm, kòmsi kisa w panse, sa y ap fè a, kòman w wè l, kijan w wè fenomèn nan? Ok. Bon, mwen menm, m wè tèt mwen tankou yon gran. So, m ap ba yo, m ap kore yo, m ap fè sa m ta swete lòt atis te ka fè pou mwen menm, ke yo pa t fè. So, m ap kore yo. Medam, depi nou vle travay, nou fò nan sa n ap fè a, n ap fè marketing, n ap pouse tèt nou, keep going, like, stay focused, pa kite moun yo dekouraje nou. Travay di, just pa bliye ke mizik lan enpòtan anpil, kalite mizik lan, artwork yo, tout sa, it matters, because fanatik yo, se pa just bèl kò ak bèl figi yo renmen. Mwen renmen repons sa amò, mwen renmen l amò. Lanmou toutan, lanmou toutan. Kouraj, travay, epi that's it. N ap fè yon ti tounen sou pwojè ou fèk lage a la, ki se TikTok, e mwen renmen non mizik la anpil, lè w sot eksplike talè a kisa l vrèman vle di, sa fè m vin adore l plis. Sa vle di kòmsi lè a li menm se konsa l ap prale, nou oblije kòmsi, nou oblije mache avè l, nou pa ka kanpe, nou pa ka pèdi tan. E, wi, time, time, time is money. E, wè, Kòman ou wè moun yo resevwa mizik sa? That's it. Tik, tik, tok, tik, tok. Super bien, hein? Super bien, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan. M konnen l on ti jan diferan pou fanatik kreyòl yo, but an Frans, m ap jwe nan tout radyo, mwen sou Move, m sou Skyrock, tout sa m t anvi fè yo. Mwen, m panse se apre 5, 6 mizik nou t ap rive la, but nan on mizik nou rive, so travay la peye, man. Bèl bagay. Kontan. Kontan. Ayiti kòmanse ap konprann ni, so thank you. Mwen renmen sa anpil, mwen renmen sa. Big up. Mwen renmen sa anpil. E w ap leve drapo peyi a wo. Gon moun ki mande la, ki di konsa ke, jiskaske m mouri. Ki relasyon w ansanm avèk Baky? Li fenk sot di sa talè a. Li di konsa ke yo zanmi, e talè a m kwè l briyèvman li te pale de misye. Ki ede m anpil nan karyè ayisyen mwen an. Bon bagay, bon bagay. E kiyès nan mesye sa yo ki enspire w oubyen ki, lè w te kòmsi ap kòmanse, kòmsi ou te swiv yo, ou di konsa, yo, m renmen moun sa, ban m swiv li pou m wè si m ka menm jan avè l. Ok. Nan kòmansman, se te Izo. M te just renmen jan Izo te gen timoun yo avè l. Timoun yo, timoun yo, pa lage Izo pou anyen. E mwen, m son moun, mwen, m adore timoun yo. So, tout sa m fè se pou timoun yo. So, se te sa. E pi apre sa, li vin evolye. Te vin, gen de bagay nan Wendy ke m te renmen, gen de bagay nan Izo m te renmen, gen de bagay kay Baky m te renmen, gen de bagay kay Trouble m te renmen. So, m vin pran yon bagay kay chak atis ke m te renmen anpil. E m vin kreye Niska. Yo bezwen konnen èske sa posib pou fè yon mizik avèk Niska? Kanis e Niska. Vrèman? Oh wow! Bon, se objektif la, hein. Se objektif la. N ap travay pou sa. Premyeman, fò m bezwen sipò peyi m nan, pou tout moun ap montre ke mwen son rèn lakay la, epi depi m rive la, misye ap ban m respè a, but sinon, si m p ap jwenn respè sa lakay la, yo p ap janm pran m o serye, so, se la l kòmanse, it starts at home, you know, it starts in your roots. Kote l vle rive a. But, gade, sa se pa pou di, ekip mwen, fanatik mwen ap travay, wi. Like, fanatik mwen m pa ka plenyen menm, like, se avi. M pa gen fanatik mwatye. Se either yo adore Kanis avi, y ap met men nan dife pou mwen, oubyen yo just rayi m. Depi lè m te lage flyer a, tout moun t ap anvayi m ak kesyon, bagay yo ta renmen poze atis la pou yo konnen vrèman, vrèman, yo ta renmen e gen enfòmasyon sa yo. E m kontan e paske moun yo sipòte atis la anpil. Talè a, ou te ka wè moun ki te rele yo.